Yo. Bagay yo fòkè nan moman la menm, pa gen anyen tonbe non papa. Ah monchè. Yo, ou konn kijan nèg macho menn. Nèg pa jwenn anyen non menn. Depi lotrejou nèg pa jwenn anyen papa, anyen ditou. W ap pale de macho, bon mwen m depase macho baz. Se tout sa m fè pa gen anyen k tonbe menn. Yo, voye je anwo, voye je anba, m pa wè anyen non menn, anyen pa tonbe. Ah, bagay yo rèd baz. Yo, yo, talè, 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 talè. Gon ti grenn, gon ti grenn k ap pat la a menn. E l anlè a, m pa sou wè l. Aba, sorry. M ap tou pran chans mwen aba. Poze, poze. Mwen pa t manzè vre men. Afè sa menm. Sa pa bon. M pa ba w manti ke ou pa kapab. M pa ba w manti. Ti grenn la, ti grenn la pa ban m pwoblèm. Pa renmen nèg pa renmen yo p ap ka fè sa. Ok frè m. Wi, bonjou, ou konnen vi a trè konplike li ye. E pandan m chita la, m gen yon bagay m ap panse nan tèt mwen. Ou konnen, nan renmen, toujou gen tèt ansanm, ou pa konprann? Men, m te sipoze panse avèk avni pou demen, sa w di? Trè byen, wi. Kòmanse la. Bon, pandan m ap pale ansanm avè w, m swaf. Bon, m al achte yon bagay devan an. Epi, lè m vini, m ap di w sa m ap di w. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou cheri. Enben, ok, m ap vini. Pa rete non. Monchè pou m te rele, mwen menm ki te rele l se la. Sèl mwen menm li genyen, li pa gen pèsòn sou tè ankò, e sèl mwen li genyen, li pa bon bèl mari. Mwen menm rete serye sou mwen konn tout sa l ap di yo reyèlman vre si l vle. Ah ok, e kisa w chwazi fè? Sa m ap di misye, sa w pral fè pou mwen la tou, se di misye pou m ka pwouve ke l renmen. Se la premyè fwa ke m wè w monte konsa nan zòn nan. Wi. Mwen pou wap mache non. Sa, poukisa w pa ka chita bò kote m? Ok. Mwen ka jis di yon pawòl. Sa ap deranje w si w al ann al bwè ti pen m la? Waw cheri, m vrèman dezole, m pa kapab. Men poukisa la? Non, m fidèl a mennaj mwen cheri. Ou fidèl? M pa kapab, m vrèman fidèl a mennaj mwen. Men, se mwen k renmen w. Non, m pa fidèl. Bon ok, pa gen pwoblèm. M ap mande w yon dènye chans, yon dènye bagay. Èske w ka jis ban mwen menm 30 minit nan vi w? Waw, menm yon minit m p ap ka ba w. Men poukisa cheri? Yon bo ti gason tankou w, yon bo ti gason tankou w. Non, pa touche m, pa touche m. Pa touche m, m pa kapab. Men poukisa? Non, m pa aksepte. Cheri, sa m genyen ki fè ke w pa renmen m? Gade m byen. M gentan angaje deja. M angaje deja. Gade m. Se mwen menm manman, se mwen ki di w ke m renmen w, jis ka jere sa. Non, m pa kapab, m angaje deja. Men ou angaje a kisa? M angaje, m gen mennaj mwen deja, Men mwen di w mwen ka. Men se sa k ap pase la? Waw, chè. Manmzèl la jis wè m, l ap koze, m menm pa janm aksepte l. Men pouki sèl sa, m annik parèt la pou pil. Oh, oh. Sa k pase la? Non, eksplike m. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. Cheri, a pou sa ke w ap di m ou pa. Èske w pa wè se mwen k sanble w? Ma chérie, se mwen k renmen w. Demwazèl la gen met eleman. Oh, oh. Gade, madanm. Gade, ban m di w yon bagay. Sa k pase w la? Sa k pase m? Sa k pase m? A, se mwen k pral chache nèg pou nou la sou plas la pou n vin koze? On bo ti gason tankou w wè l sanble w. Gade, ma chérie, se kò w tande? Jèn fanm, gade, gade mwen. Ma chérie, se kò w tande? Cheri, ann ale, tande. Ma chérie, se kò w tande? Poze w jèn fi. Tande, tande, ey, ey, poze w. Ey, madanm, poze w. Ake la baz la chérie, ou anfòm? Wi, m anfòm. Ah, ou konn travay, ou konn on lòt akolad ankò. Cheri, ou sezi, ou pa bezwen sezi cheri, bon m prezante w. Se Rose, Rose se Nesly, Nesly se zanmi. Cheri, ou toujou di m ou renmen m, men m te bezwen teste w pou m wè kòman sa ye. Men e kounya m reyalize ou renmen m vrèman. Paske malgre manipile manzè manipile w, ou pa janm fè yon pa. Ou still toujou rete ke w renmen madanm ou. Sa fè m plezi. Rose, kòm ou te envite m, m kwè ke m nan nou de, nou pral jwenn lontan cheri. Dakò, n ale.